Salut ou bonswa. Sa depan de lè ke n ap gade videyo sa a. Non pa m se Mosquito Célien. Mwen menm se yon mastè nan marketing. Vin avè chèn YouTube sa, se pou nou montre kòman pou nou ka itilize nèt la pou nou fè kòb, pou nou ka itilize teknoloji a. Avan ke m balanse, m vle ke pou nou abòne avèk kanal mwen an, e klike nan ti klòch la. Chak fwa ke m pral lage yon videyo, yon videyo ki nouvo k ap vini, pou nou ka jwenn notifikasyon an. Pa bliye, jodi a se zanmi pa w, se Mosquito Célien. Jodi a m vin ak yon kado pou nou. Kado se yon app, yon aplikasyon. Nou n ap pran telefòn pa nou. M sou telefòn nan la. Nou pran taj la la. Nou pral nan Play Store, nan Play Store. Nou pral deskarge aplikasyon rele Derouse App. Derouse App. Chaje. Nou prale la. Kòm di a pou fè konprann, m pral montre nou kòman pou nou itilize l. A chak fwa ke nou itilize aplikasyon sa, chak fwa nou telechaje sèlman, n ap telechaje l, n ap fè 50 dola. N ap fè 50 dola pi piti. Nan lè la, aplikasyon ki di enstale, se an espanyòl, li di instalar, men se an kreyòl, an franse, enstale. Sa nou wè, li di non aplikasyon an, Derouse App. N ale, n telechaje, telechaje toujou. Y ap telechaje, ya, aplikasyon fin telechaje. Ok. Dja, nou fin telechaje, kwa, nou pral rantre email adrès nou. Ok. Pa egzanp, mwen nan pral nan pa m lan, mete email mwen pou nou wè. Mosquito Célien. Si next, avanse. Pandan sa la, kounye a yo mande w kòd. Kounye a m pral mande yon kòd la. Kounye a mande m kòd la la, kounye a m pral chache kòd nan email la. Kòman li? Nou la, swiv mwen, avè m. Kounye a mwen nan email mwen. Dja, yo voye kòd email mwen, yo voye kòd la ban m nan email mwen. Dja, ban m kopye li. Dja, m dja kopye l. Kounye a nou pral tounen nan menm aplikasyon ankò. Nou pral tounen nan menm aplikasyon ki se Derouse App. Ok, m rantre kòd pa m. Ale. Boom! Dja. Kounye a m rantre l. Dja, nou wè kounye a nou pral itilize l. Li se, kote nou jwenn la, li wè 0 0. Kounye a la wè Derouse, a nou wè kote nou pral chanje l. Kounye a n ale la, n ale exchange, nou fè nan chanje, nou tou ale la. Pou nou ka itilize app la. Ok, kounye a nou wè 0 0. Kounye a nou pral wè konbyen, chanje kòb yo, kòb yo, kòb, chak fwa nou chanje kòb yo, kòb nou ka jwenn. Konsa, kòm pou lè kounye a se yon pwomosyon li ye, kounye a y ap ban nou 50 dola. Pandan y ap ban nou 50, y ap ba chak moun 50 dola pou sèl aplikasyon ou itilize. Kounye a la, konnen ke pandan n ap itilize aplikasyon sa la, se pou 6 fevriye aplikasyon an disponib. Depi, apati de 6 fevriye, pou telechaje aplikasyon sa, epi w ap jwenn 50 dola ou disponib, w ap jwenn li pa, epi w ap ka transfere li pa Bitcoin, pou ka retire pa Bitcoin. Nou konn sa pale de Bitcoin, tout moun konn pale de Bitcoin. Ok, nou pral la. Nou pral kòman yo di, pa ki sa. Ya. On mete 500, mete 500, epi dja, yo wè, yo ba w 45 dola. Nan aplikasyon sa, kounye a m pral fè w ban nou, nan nou pral nan lòt bagay pou nou jwenn ka, pou nou ka jwenn pa lòt pa nou, pou nou ka jwenn 50 dola. La. Nou pral nan UDS. Non. Eskize. La. Ok. M ap pran 500. Menm jan, dja li desann. Nan jwenn 45 dola, men se 50 dola li ye. Ok. E m ap vin avèk plis, m gen pou vin avèk plis videyo pou nou, kòman pou nou ka retire kòb yo, kòman lè aplikasyon disponib, kòman pou nou ka rantre, pou nou ka retire kòb yo. Konnen se yon fitile, ke se aplikasyon an disponib pou 6 fevriye, eskize. Anpil, si nou te renmen videyo a, ban m yon like, epi share videyo a, konpati l avèk tout moun pa nou, zanmi pa nou, si ke nou te renmen l. Mèsi, bye bye, yon lòt fwa.